Priye. Ou wè sa k pral pase la? M pral prank Clarencia. M ap prepare yon bon prank la. M pral monte anlè a la, m pral jwenn DG, PDG Fay Prod la la, pou n al prepare yon bon, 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 bon prank pou Clarencia. Mwen poze la wi, m pral monte nou wè la. M pral fè yon ti bout anlè a la. Rete standby nou la, n ap vini. Ou wè la, wè la. Ou wè bouch mwen yon ti bòkyè. N ap vini. Yo andedan, yo andedan, m pral rele DG a pou nou talè, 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 gade si bagay pral vini tèt. M antre, m antre. Bonswa, kòman nou ye la? Nou poze la, la. Hey, sa k gen la, papa? Dat m ap tann ou la pou m fè tek la, men. Oh, se talè, papa, la, n ap bay. Kot DG a, DG a pa la osi? Oh, oh, ba DG. Kot Clarencia? Misye nan chanm. An ba l, ba l. Yo. Kenbe, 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 kenbe. Sa, sa. Eh, eh, eh! Soti la, timoun. Yo. Oh, gade, m ap manje mango. Ah, pa tout lè m ap manje mango. Ey, nou pral fè la, gade. M prepare yon prank pou Clarencia. Nou pral fè yon prank avèk Clarencia la. M pral mete tout moun sou mwen, ou konprann non? M pral mete tout moun sou mwen yo nèt. Sa vle di ke mwen Clarencia ap jwe wòl bagay masisi a, m vle wè. Vini, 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 cheri, vini tande. M vle wè si Clarencia yon bon masisi tout bon. Ou konprann non? Oh, kèt, yon bèl prank, wi. Yo, nan pa sou misye li, sa w panse? Men tou, w ap fè sa. Shit! Jan bagay afriken li ye. Li bagay, w ap byen pran li menn. W ap byen pase sou misye. Deja nou pa chanm pa Nou fè sa, ann ale. Pa pale. Pa pale fò tou, non. M pral ranje kamera. Alèz. Ey, Daddy, mesye vini. Fò m met nèg sa yo sou men yo. Yeah. Mesye vini. Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la? On prank misye ap planifye la. Vini, vini, vin tande baz. On prank misye ap planifye la, vin tande. Ti granmoun. Ban m di mesye. Nou pral fè yon prank sou Clarencia. Ou konnen Clarencia ap jwe an fòm masisi a. M vle wè èske li se yon bon masisi vre mesye. Èske se yon bon masisi? Alèz. Wi, pou nou ka wè si se yon bon masisi. Jiyè la, nou pral tout nèg sou nou. San kamera. Men reyalizatè nou, mesye. Men reyalizatè nou. Rival Motion. Pa fè twòp bri, pa fè twòp bri. DG, DG. Po, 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 po. Ha, ha! M pral ranje kamera a, poze. Ann ranje kamera, ann ranje kamera. M pral ranje. Ale, ale, ale. Bon, kòm, demare kòmsi se yon pwojè. Ou pa bezwen okipe w, monchè. M pral bay misye yon pawòl. Alèz. Junior! Talè cheri. Ey, on nèg kenbe kamera, m pral rele, m pral rele misye. Pa kite, pa kite l wè non, m ap pale avè l la, filme m la. Ok, ok, ou mèt ale. Pa kite l wè non. Ale cheri, ou mèt ale. Ok. Clarissa! Clarissa! M ba l. Oh, misye la m ap rele l la. M ba l. Ey, on pwojè nou pral fè la. On ti bout videyo nou pral pran. Ou wè sa m di w? On ti bout videyo nou pral pran. An masisi m ap ye mesye? An masisi. Al, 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 e, al, al, e. L ap bezwen met perik, l ap met perik tèt li. M ap met perik pou tout bagay nèt. Tande? M ap rele w. E sèl Clarens ki manke la pou videyo a. E Jessica m ap fè ba l rad. Jessica vin non. Vini m ba nou plan sèn nan, mesye. Kòman nou pral pase pwojè a? Ou mèt chita sou kabann nan, m pa ka kanpe. Li fikse. Rival. Mezanmi, Gade, gade, gade. L ap rive, wi, monchè, se mesye la, papa. Non, wi, wi. Mesye, kòman? Gazou, wala, wala. Misye ap rive. Alèz. Pa fè kò sèlman. Plan sèn nan. Mwen kanpe, mwen menm ansanm avèk, mwen menm ansanm avèk, li pa ap filme. Mwen menm ansanm avèk misye, nou toulè kat la nou kanpe. Epi pandan nou kanpe, e nan moman nou wè ti masisi ap pase. Men nou menm, nou son nèg kòmsi ki pa vle wè masisi. Èske w konprann? Epi pandan nou wè masisi ap pase konsa, alèz. Nou pa vle wè masisi. E yon kote a nou wè masisi ap vini. E menm kote a la, nou wè manzè ap vini avèk rad jiska chèche bagay vini avèk misye. Kounye a kote a nou wè perik ap vini, misye byen pake, byen bagay. E menm kote a la, nou ale pou nou al bat misye. Èske w konprann? Epi kiyès ki kanpe nan machin ap tann masisi a? Son nèg ki kanpe nan machin li epi ap tann masisi a. Èske w konprann? Epi pandan nou anvayi masisi a, masisi a fè anmwey! Y ap tiye m! Epi nan moman nèg la li desann a zam li. Epi l ap vin dèyè fanm li. Ou pa fè sa? Non, men pa pou kòm n ap fè sa. Ah, wi. Gen cheve ba. Alèz, alèz. Non, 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 desann. Ranaki yo piti. Bay, epi desann. Wouch. Sa bay misye mete rad sou li, mesye. Jessica bay misye rad. Jessica bay misye yon wòb. Mete sa sou li. Misye fò. Non, sa chire. Pa jwenn sa, pa jwenn sa. Mete sa sou li. Ann sòti. Bay misye mete rad sou li, men wa ka dezabiye l ankò. Ann sòti. Byen make, wi, baz. Sa, mete. Yon rad makiye depi. Se yo k ap makiye m, wi. Non, si met rad la, wap Mesye a, mesye a, kaka sa, e fò. Oh. Èske sa vle di? Yo, fò met may byen pou jwe a, pou sòti. Alèz. Sa ye? Yo, ban m di w. Ban m di w, Sa ye? Èske masisi? Yo, bon di m serye, vye ke m pwopoze m. Wi ou non, èske masisi ye? Bon, sètadi m pa gen pwoblèm avèk yon moun ki fè masisi. M pa gen pyès pwoblèm avèk yon moun ki fè masisi, men m pa masisi. Pa masisi? Men bon, mwen vle masisi nan moman. Ou wè mwen menm, m deja pou Afriken. M gen moun ki panse se Afriken m ye. Men, mwen m konnen poutèt mwen m pa Afriken, anplis tou, tankou gen kote m rive, m pale tankou Ayisyen. Ou konprann non? Men, tankou gen moun ki panse m Afriken tout bon, men se lè m pral di w, m pa masisi. Men ou menm, nan men konnen èske ou masisi? M pa masisi. Ou renmen masisi? Yo, sa ye! Ki lè m voye kesyon sa a, mesye? Byen lontan m poze kesyon sa a. Èske ou masisi? Ou renmen, ok, m pa di sa, ok. Ou te gentan di m pa masisi. Èske ou renmen masisi? Ki fè w chwazi wòl sa a toujou? Mwen se yon wòl m pa rayi. Men èske ou renmen l? Èske ou renmen l? Tankou nan verite èske ou renmen masisi? Èske m renmen masisi? Anfèt, tankou si m masisi, yon moun pa ta gen dwa gen pwoblèm a sa. Ya, egzakteman, paske se yon bagay. Masisi pa, wi, menm jan m toujou di l lè m ap pran sèn, masisi pa tonbe sou pye bwa. Masisi tonbe sou kretyen vivan. Sètadi m pa gen pyès pwoblèm avèk yon moun ki fè masisi, men m pa masisi. Men m gen feeling tankou m ka di w, èske. Yo, fò pale byen nan drama. Lè mwen rad fi m pa gen pwoblèm ak sa. Lè tankou m abiye an fi, m mete bagay. Bon avan yè, m fin pran sèn, m sot abiye mwen an fi men, makiyaj nan vizaj mwen. Men wè, lè pou mwen di w, pa egzanp, pa egzanp wi, Pa gaye sa m pral di w la non. Tankou si tout fwa ke ou jwenn yon nèg ki gen feeling pou gason, ki konsidere w kòm yon masisi, epi jis avèk bokou de mwayen, tankou pa egzanp mwayen tankou mwayen lajan. Si l konsidere m èske m ap aksepte? Wi. Paske ban m di w, sa fè lontan m anvi di w sa. Men pandansetan ke w ap makiye la, pou w al jwe a, pandansetan yo, ala pa gen nèg ki la, m jis poze w kesyon sa, wi ou non. Sa vle di se yon pawòl ki ka rete ant mwen menm avè w. Ah, sa ka, m pa ka di sa ka rive, ok? M pa kwè. M pa kwè non, apa. Ou pa kwè l ka rive? E bon, si m ta di yon pawòl, ok. An fen kont, de byen panse, de byen pale, ou gen yon moun ki, m ka di, ki fil de ou menm. Se jis poze m, mande m pou m poze w kesyon an pou mwen. On masisi l ye? Misye pa tèlman egzakteman masisi, men l renmen masisi. Tankou yon moun pou l file avè l tankou masisi, epi misye gen mwayen bagay nòmal. Ban m nimewo l. Ale di la, w ap dakò. W ap dakò. Li gen mwayen menm. Yeah. On ti bagay pa ka deranje m non, apa. Ti nèg menm yo bon, sa, m pa gen pwoblèm avè masisi. Se pa yon bagay m pral dire ladan l. Se on sèl nwit menm. Ay, Jojo, fòkè li. A vle di la, ou pa ui. M ap ba misye nouvèl la, li bon. Ok, sa se yon. A nou de papa. Pi bò timoun sa nou wè. Ou pa di lè m ap pale pou l di oh Clarens masisi, Clarens masisi. Sa vle di m jwe wòl la e paske m santi m nan sans lan. Sa vle di m ka di yon moun, m pa rayi moun ki fè masisi. Sètadi, m toujou kòmsi mwen m pi bèl gason lè tankou m ap mete fa nan bouch mwen tout sa. M santi m pi bèl menm. Sorry si m pa di bo, men m santi m pi bèl menm. Alèz, alèz. Bon, sa w renmen an, anplis tou, ou wè se nan nou ka rive tankou pa egzanp, m pa t konn jwe tankou nan stil afriken. Men m rive yon moman ke m renmen afriken an e m rive sou moun yo. M jwe l, yo adopte l. Ou konprann non? Men egzakteman, m pa afriken. Ok, ban m micro. M ap pale ak misye pou ou, epi misye, m ap bay misye nimewo w pou misye pull up sou ou. Donk, men apre de sa, mwen m p ap jere ankò non. Ki lè w panse sa ka fèt? M p ap jere ankò non. M ap voye baz wi, monchè, m ap jere men kilè, èske ki bò pou m viv? Ki bò l ap viv menm? Yow! M pa fè masisi a moun nan men m ap fè l avè moun ki pre menm. Si m fè masisi a moun ki pre m nan cho m fè. M ap fè masisi a moun ki pre m. Ok, men apre de sa papa. Fò m toujou fò jere m pa tou papa. Si lè rat pou mwen fò m tou papa. Parèy m tou wi. Oh. Sa son lòt bagay afriken monchè. Oh wi. M pa bezwen kòb. Ok, m pa bezwen kòb. M ap jere kòb pou ou. M ap ba w machin ou menm si m wè w vle sèt machin ou. M pa bezwen. E moun nan gen mwayen. Oh. Moun ap jere mwayen, a vle di ke mwen menm, m jis. Tankou misye li menm li patnè m ye, li pa li di m sa, lè li di m pou m pale avèk nèg la pou li. Men mwen menm, mwen menm fò jere m pou papa pa mwen. Ou pral gen machin, ou pral gen kòb ou ap jere. M pa pral wè de li. Ou ka jwenn m ap pase w ban m yon wilin. Ou konprann non? Men ou pral ban m machin ou an pou m jere sou li jan m vle, hein? Men ok. M pa gen pwoblèm. Se kòmsi se yon fanm m konn sa pou nèg la. Ou fè m cho. Yo! Afriken! Bon m tou wi, bon m tou Afriken. Talè moun yo di yo, m tou Afriken. M ka m gon tonton m ki ougan. Sètadi, si tankou m ta fin fè yon bagay m apre sa, twò goumen m al lage m nan lari. M di, sa fè mwen vle fè, ou wè m tankou nan ki fanmi m soti, sètadi. Pa fè kaka sa monchè. Ok, ok, on bagay ki konn nan liv li ye la. Hein? On bagay ki konn nan liv li ye. Ou konn ap gade. Èske w renmen m Afriken? Pale klè. Si w renmen m di, Clarentia, m renmen w, m gen feeling pou ou, dja m ap aksepte. Wè la, ban m mete m nan bon fi an pou m pale avè w. Kisa? Èske w renmen m? Ok, ok, ok. Si w renmen m, di Clarentia m renmen w. Ok, ok, ban m pale w tankou, m p ap di Clarence ankò non, ok. Clarentia. Ban m ba w bon pawòl la. E sa m di w an premye a, li verite, baz. Konprann non? Men ban m ba w manti tou. Moi aussi, en bon dit français, je t'aime. M fin beau gosse. Bon, Èske w serye Afriken? Yo, m pa fè film. Jan nèg ap jwe wòl la, moun ap pouse, m ap di yo, kòmsi pwòp ou pwòp ou menm menm, ta renmen menm. Ou toujou ap pouse m, yo, kite bay sa bay 52 a pa. Bon di w bagay, bon di w bagay. Bon di sa menm, bon di sa. Kan lanmou an reyèl, yo fè ryen. Lanmou toujou kòmanse pa la haine. Ou ka konprann sa? Ou pa konn jwenn yon fi ke ou renmen epi ou jis ou pa ka gade l? Hein? Li poko jwenn yon fi non. Sètadi, li difisil pou l motive yon gason avèk yon fi k ap kontize. Sa ka rive yon fi ka renmen w epi jis pa renmen jan ou kanpe, jan stil ou. Epi ou demontre ke, bon, m te ka di w, li demontre ke l pa renmen w epoutan ke li fou pou ou. Se de menm mwen menm. Sof ke mwen m pa konn fè sa deja tou non, but tankou jan m te konn ap di, moun ap di lòt bagay, m jis konn poze m, ou konprann non? Men m pa ta pou di wi, se pa renmen m pa renmen w. Paske si m pa t renmen w, èske m t ap vini m t ap di w sa? Ou konprann non? Èske m ta kite tout nèg yo fin ale epi m t ap di w m gon bagay pou ou? Ok. M gon bagay m pou di w. Èske w poko ap santi w alèz pou w afiche m? Si sa ta fèt, si sa ta fèt, èske w ap santi w alèz tankou pou w afiche w avè m lè w vin kot PDG nou la, pou tankou pou di, pou fyè pou di PDG men madanm mwen? Dans la vie, tout est rien. La seule chose, ou gen yon garanti nan vi w. E pa pa vin tann damou la. Se yon bagay ou dwe, se yon moun ou dwe ban mwen, men fè atansyon, fè atansyon. Yo, ban m di w, m ap ba ou moun nan, men mwen menm fò w jere l, e anplis tou, tankou ou ka fin brase moun nan lè fin jere afè nou aprè. Nou pi a nou tou fè fi nou ansanm, nou poze nou. Kisa w panse? Mwen m di w lavi a li. Afriken, ou gen anpil talan. Ou gen anpil talan. Men m pa ta vle. Afriken, ban m al pran sèn nan, m a gentan pale avè w. A monchè, a monchè, sa w di nou la? Ok, m pa nan di a monchè. Ok. Tankou nèg la t ap koze a fanm nan, e kòman yo rele menm nan? Kiyès? Nèg ki jwe nan Ayiti, nan Ayiti Imaj yo. Mwen menm baz, m pa renmen koze avè l. Sa vle di, m fin pran plas mwen nèt. Sa vle di la m vin ak tout plas mwen, m pa renmen pran plas moun la baz. M ka di sa, m kare, m di w mwen renmen w. Si w ap dakò, ou dakò. Ou vle nou fin ansanm e nou jere kòb nou ansanm, bagay sa nou bay. Sa w panse? An palan de. Epi lè w ap pale korije bouch ou. Ou pa ka di nòmalman menm, kiyès ki menm nan? M gentan santi si w ta avè m w ap ban m anpil pwoblèm. Ou pa ka pale avè m w ap di menm w ap pale. Kòmsi ou pa konsidere m kòm yon fi, je suis une femme comme toutes les femmes, men poukwa? Lè w ap pale ou pa ka di menn ap sesi ap sela menm. Yo, ann al pran sèn nan tande lòt. An palan, ok. Ou èske w dakò? Paske mwen menm depi apati de jodi. Bon m di w. Afriken, gen desizyon anvan w pran l fòk ou reflechi. Kòm deja te di, lè w timid, respire pwofondman. Cheri ban m di w yon bagay, ou konnen tout sa ke ou espere kanmenm k ap yon reyalite. Pa paske jis ou ka di m se toujou pou mwen menm kote ou panse sa, sa pran panse, m pa pran sa pran seryezite. Paske se mwen menm ki Afriken, pou evite pwoblèm, ann kite sijè sa. Ban m di w baz, ban m di w, ki pwoblèm ki pral genyen sa? Paske ou wè menm lè m ap jwe wòl la, gen moun ki konnen m, k ap di fè atansyon. Talè, talè sista, talè, talè, oh. Oh, oh, oh! Kote m kle moto a? Kle moto a. Ah, la, ah, men fè vit non, mesye. Moun yo parèt yo fè m timid Afriken. Gade jan tout ap parèt tankou se yon bagay ki de ah. Ban m di w bagay. Ban m di w menm. Ban m di w, tande menm. Sa ka rive. Ou konn rezon ki fè m on ti jan gen feeling pou masisi? M sonje m te gon mennaj, m pa depi nan ki mwa sa te pase? Epi, Li te menm avè m, sètadi, manman m gen, pou kounye a, manman m gen twa pitit fi. Dayè, m se dezyèm pitit fi manman m. Epi, lontan lontan, lè m potko, tankou lè m potko bagay, m te renmen avèk yon ti dam, epi li te jis brize kè m. Depi apre lè sa, m di m p ap fè lòt fi konfyans, paske se youn nan moun m te, se youn nan fi m te renmen anpil, epi depi apre lè sa, m jis pa renmen fi ankò, paske li brize kè m. M tou jis di, a, m ap eseye tante chans mwen nan gason, e sa fè menm nan sinema m vini, m jis toujou ap di yo, ban m jwe wòl masisi, ban m jwe wòl masisi, men moun yo yon ti jan fè m timid. Ban m di w yon bagay, m pral di w, ou se de, mwen se premye grenn zèl katon an ke w tante, ke w bat, e nan li menm ou fè reyalite pa w. M pap ba w manti, m renmen w anpil. E m vle fè w prèv èske tout bon ke jan m renmen w e m vle fè w sipriz mentnan. Silteplè, ban mwen yon bizou. Je t'aime. Talè, Afriken, talè. Kite m panse. Mentnan, m ka konprann ou pral panse, men jis mete nan ide pa w mwen se moun pa w la. Afriken, m ka di w, ou se premye menaj m pral fè. M pa ka di m pral fè, Afriken, men m jis pè. M pa ta vle pou tankou se yon tès w ap pase m. Si se yon tès w ap pase m, jis di m Afriken. Pa fè sa. Si se yon tès w ap pase m, di m Afriken. Ay. Ou vle m fè sèman? Fè sèman pou mwen. Tonnè boule m. Wi. M dakò. Dakò, dakò. Sa w gen la ye? Sa k ap pale? Sa k ap pale anndan? Wè, nou t ap pale de bagay Widiana Kalezo, kounye a fout prank miche. Se mechan. Moutre kamera, moutre kamera. Epizòd la kòmanse. Pou yon enfòmasyon pou vin prank mwen la. Ah! Gade byen misye. Moutre kamera. Gade grenn misye rèd. Misye sezi. Gade grenn misye rèd. Eh, e pa grenn Clarens rèd ou menm Junior? Kisa? Sa k fè l move moun? Kisa? Gade grenn misye rèd. Kòman ou wè bagay la? Gade grenn misye rèd. Atis ou ye Zou? Atis ou ye, sa pa anyen. Ebyen, jiska prezan la mezanmi men bagay la. Afriken prank Clarencia. Li mande Clarencia, ann fè masisi sa ap rete konfidansyèl antre nou. Clarencia dakò. Men kaka. Epi men grenn misye rèd. Pa lage. On prank li ye monchè. Atis ou ye monchè. Kisa? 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 Di Team Five vote number one. Di Team Five vote number one.